Wi, lòt vyolonis yo vini tou. Wi, se resipròk. Eddy, ou menm, ou la, ou se manm Sant Kiltirèl Selide. Kòman rankont lan te ye avèk Paterson? Poukisa w te chwazi pou anime atelye sa? Ebyen, se rankont mwen avèk Paterson, se lò don vwayaj ke m te fè an Gwadloup, kote ke m te rete an 1 an. E Gwadloup, m pa t konnen lòt moun, m pa t konn kras moun ke zanmi atis ki te envite m, se te yon fotograf, ke nou te gen dè aktivite a fè ansanm, atelye, epi dè ekspozisyon. E anvan ekspozisyon yo kòmanse, ke m rete sou Pwentapit, epi m ap gade o Centre des Arts, m di, bon, gon kote ke atis ka rankontre, paske m se yon atis. E yo di m ke sa se Centre des Arts. Se kòm yo te kab di m, sa se l'ENARTS. E oubyen se yon sant kiltirèl. Epi m di, bon, enben, sa toujou gen aktivite, la fòk m rankontre atis. E yon lè ke m wè misye ap antre, m wè pèsonaj la ap antre konsa, m di, o, gad jan yon nèg sanble yon Ayisyen. Epi, m di, non, men misye sanble yon moun ke m konnen, etsetera. Men m ap swiv misye de lwen, m wè l de fwa antre. Bon, oke, bon, nou pa pale, nou pa kontre. E m vin gen yon lòt atis ayisyen, e atis gwadloupeyen ki rele Daniel Goudreau, se yon fotograf. Yon lè Daniel envite m lan yon reyinyon dè atis, men se yon bagay ki pa konsène etranje menm, men ki konsène ke atis gwadloupeyen. E ensi ke m di Daniel sa m pral fè, li di, bon, se atis ou ye, vini. Kesyon an, se te prèske menm pwoblèm ke n gen ann Ayiti. Se te, e kòman yo pral mete ar la a la dispozisyon de sosyete a. Kòm kwa ke fè ar la vin genyen plas pou l genyen an. Se te pwoblèm plas piblik yo ki te genyen anpil moun k ap kraze yo, moun yo te pè al nan plas piblik yo, plas piblik la te sal, epi yo te bezwen konnen ke kòman yo pral fè yon repons ak sa. Animasyon yo pral remete sou plas piblik yo, kòman yo pral fè ouvèti d'amelyorasyon, kòman, etsetera. E lè sa, sa se Gwadloup sèlman. E lè m rive nan sal la, te gen de etranje ki te envite. Se te mwen menm sèlman, se te misye, Reggie Patterson. Se koyensidans, drôle de coïncidence. E ou vin, e se sa k fè w vin mennen Ayiti? Se la, wi, byen si ke nou menm nou vin mennen Ayiti. Apre osi ke m te vizite fanmi n Mississippi, e nou genyen menm apwòch de mizik yo. Men ou menm konnen w ap patisipe tou nan atelye sa, ou se skilptè, di nou kòman skilpti lan li menm li pral rantre anndan atelye mizik la. Bon, se nou fè l deja Gwadloup, kote ke m ekspoze e Reggie ap jwe, e kote ke a la dènyè minit lè ke n ap fè entèvyou, diskou yo se te toujou yo menm. Men la, se gade ke m ap gade. Se m p ap vrèman patisipe nan atelye a. M ap prèske management li, kòmsi ke fè l rankontre moun yo, mete zafè yo sou plas, etsetera, ou konprann? M ap fè kontak yo pou li. Men apa sa, ki pwojè Sant Kiltirèl Selide? Ebyen, pwojè Sant Kiltirèl Selide pou 2010 la, se rekòmanse fè espektak yo. Nou toujou ap travay sou tanbou tradisyonèl la. Nou toujou gen de moun lakay nou kòm de tanbourinè ki sòti Lakou Souvnans, etsetera. E bon, n ap fè tanbourinè, n ap fè jèn talan. Epi toujou fè moun antre. Kounye a la se seyans de atelye n ap fè kounye a. Se sa. Enben, Eddy avèk Reginald, te byen kontan rankontre nou. Men avan w ale, kèlke, jis de, on minit, on minit pou fè moun yo konnen kòman vyolon pa w la pale. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi Reginald, mèsi. Mèsi bokou. M te byen kontan rankontre w. Ebyen, m ap bay tout moun randevou, moun ki ta renmen rankontre Réginald yon lòt fwa ankò. Nou ka fè l nan Centre Culturel Celidée ki nan Kwadèboukè. E Réginald Patterson li la pou l anime yon atelye soti 2 pou rive 14 janvye 2009. E li swete tou rankontre plizyè ekriven, moun ki enterese a literati, rankontre, al rankontre Réginald Patterson nan Centre Culturel Celidée. E ankò yon fwa, mèsi a Eddy Jean Remy. Malerezman, nou pa gen tan pataje zèv ou yo. Pa gen pwoblèm, nou la nou menm sou tèren an. Sof ke yon sèl bagay, wi, ke m ap ajoute, se ke nou kapab kontakte nou sou nimewo sa a ki se 6 89 62 71. 6 89 62 71. Mèsi bokou. Se a nou menm de remèsye w, Esmeralda. À très bientôt. Avan nou kontinye, ami telespektatè, avan nou obsève poz pwomosyonèl la, n ap salye yon avantiryè k ap fete jodi a, se Nadia Saint-Just, ki se ti sè Madam Blaise, Rosandré Blaise, ki toujou pran tan l pou l enprime efemerid yo pou nou tou lè jou, sa vle di se yon manm Matin Magazine, enben se ti sè l k ap fete jodi a, nou swete w tout bon bagay yo pou ane 2010 la, e ane a pral fini, men ane 2010 la n espere vrèman w ap travay di pou atenn objektif ou, Nadia Saint-Just, joyeux anniversaire et puis merci de faire partie de cette aventure aujourd'hui. Eh bien, amis téléspectateurs, on va observer la pause promotionnelle et on vous revient après, bien sûr, avec d'autres invités.